Bonjour, bonsoir les amis. Se Ramsès e nou sou Nap Boule TV. Les amis, se yon plezi pou mwen pou m pote yon nouvèl emisyon pou nou. Nan emisyon sila, mwen vin pote pou nou 2 eleman denfòmasyon. Premye eleman an, li konsène Doktè Reginald Boulos, ki fè lobjè de yon manda darè ke direktè ULCC a mete dèyè Doktè Reginald Boulos. Donk, lapolis gen lòd pou arete Doktè Boulos epi pou mennen l devan lajistis. Dezyèm eleman enfòmasyon an, se yon aksidan avyon ki fèt nan Leyogàn kote ke genyen plizyè mò ak plizyè blese. Pa bliye, abòne ak chanèl lan pou nou ka toujou ret konekte ak Nap Boule TV. Epi pataje videyo yo ak fanmi w ak zanmi w pou yo kapab vin fè pati de famiy Nap Boule TV an. Brèf, c'est parti! Jan mwen te di l nan entwo an, Doktè Reginald Boulos ki nan gwo difikilte nan moman ke n ap pale la a. Kote ke direktè ULCC a te konvoke Doktè Reginald Boulos devan lajistis, ebyen Doktè Boulos te refize konvokasyon sila a, paske li pa t prezante l nan jou a. Askilparè, se konsènan prè ona a ki pa ta fin twò klè e ki ta gen kèk iregilarite. Alò, nan ka sa a nou espere ke direktè ULCC a konvoke tout lòt moun ki ta nan menm sitiyasyon ak doktè Boulos yo. Piske nou konnen kesyon prè ona a genyen plizyè lòt moun ki fè dè prè ki egzòbitan. Donk nou espere ke tout swivi yo ap fèt menm jan kòmsadwa pou se pa yon jistis de pwa, de mezi. Ok, n ap pase nan dezyèm enfo an. Dezyèm eleman enfòmasyon an, enben, se yon aksidan avyon ki arive fèt nan Leyogàn. Donk se yon krach. Krach sa a, li fèt nan yon zòn yo rele Beauséjour. Yon zòn nan Leyogàn, kote ke gen 4 moun ki arive pèdi lavi yo e genyen 2 moun ki blese grav. Donk, desideman, moun p ap sispann mouri nan peyi Dayiti. Lè se pa masak ak ensekirite, se kowona, lè se pa kowona, se aksidan. Kounya aksidan avyon. Donk, se tris. Kisa nou fè n ap peye? Paske, franchman, nou rive nan yon faz la, e move nouvèl yo, se tankou lapli, yo rive sou nou. Chak jou nou genyen de movèz nouvèl kòmsi ki rive, se trajedi sou trajedi. Donk, jan nou wè a, bagay yo vrèman difisil. Pa bliye non pa m se Ramsès e nou sou Nap Boule TV. Donk se tout eleman enfòmasyon sa yo mwen te pote pou nou nan emisyon sila a. Kanta mwen menm, n ap retwouve m nan yon pwochèn videyo. Qu'est-ce qu'on dit? À la prochaine. Inshallah, peace!